Kote legliz, kote legliz? Legliz kanpe. Legliz menase, legliz menase. Alò, nou vle tout legliz nan mond lan leve kanpe jodi a pou nou wè kote nou ye, paske legliz la poko anlve. Si l t anlve, nou t ap tande nouvèl patou ayè, gen moun yo pa wè. Legliz la la sou tè a toujou. An nou kanpe paske, fò m di w byen, legliz dans le monde, legliz dans le monde, legliz se yon mond dans le monde. Legliz pa fè pati le monde entier, men se yon mond nan le monde entier. Alors, nous sommes de ce monde, mais nous ne sommes pas dans ce monde. Notre pays, c'est donc là où Jésus va préparer une place pour nous, n'est-ce pas vrai? Alors, en fait, nou bezwen kanpe, nou bezwen chase la peur de coronavirus, ou sinon pandemi, donk COVID-19 la, pou ke nou antre dans la réalité, pou ke nou di non a coronavirus, pou ke nou kapab leve Jezi byen wo. Alelouya. Donk, an nou kanpe, an nou kanpe. Tout legliz, an nou kanpe. All the church in the world, stand up. Stand up to chase out the coronavirus.